Bonswa entènèt e bonswa tout fanatik mwen yo ki se fanatik Lucas Prod. E mwen remèsye nou anpil e jounen jodi a ke nou pou nou kapab vini fè ti pale sa ansanm. E nou konnen ke e Lucas Prod ap travay pou nou e ap fè anpil rechèch pou kapab pote enfòmasyon pou ou. E ou konnen ke e nan vil Cascavel, Paraná, se la ke Lucas Prod e stop e la ke l ap chache enfòmasyon atravè de sidat la. Pou nou menm pou nou kapab viv de enfòmasyon sa yo. E sa k fè ke nou menm nou vini jodi a ke pou nou enfòme w atravè e sa k ap pase anndan vil la, e nou bezwen konnen plis kòman Brezil ye. E ou konnen Brezil se yon gran eta ki plase an senkyèm pozisyon. E atravè de lòt 4 lòt peyi yo, e li menm li arive plase an senkyèm pozisyon. E sa ke nou vini, nou pral pale w jounen jodi a. E nou pral pale w tou de ayewopò Cascavel, e nan kèl ane ke li te fonde, e kiyès ki te kapab vini avèk pwogrè sa, ki te kapab kreye ayewopò sa nan Cascavel. E nou pral pale ansanm avèk ou, nou pral esplike w anpil de ayewopò sa, e nou pral pale w de kiyès ki te kapab kreye e ayewopò sa, kiyès ki te vrèman e ki te alatèt li, e ki non, e ki dat li te fonde. E sa fè ke jodi a ke nou vini avèk ou pou nou kapab esplike w sa yo. E m panse ke e nou vrèman kontan, e m panse ke n ap pran ti chèz nou pou kapab chita pou nou kapab al tande istwa sa ansanm avè m, ke kote mwen fè anpil rechèch pote ba nou. M panse ke nou menm, nou pral satisfè, e m satisfè avèk nou tou pou like yo, e epi pou abòne yo, ke pou lè nou fè yo, m vrèman santi m kontan. E jounen jodi a ke nou pral pataje istwa sa ansanm avèk ou, m panse ke rete la, m panse Lucas Prod ap tounen avèk ou pou plis enfòmasyon. E le Brésil e an pòtougèz Brasil. E nou genyen, nou menm ki se Ayisyen, nou konn pwononse l Brezil. E an ekout, enfòme long La República Federativa do Brasil, República Federativa do Brasil. Ekout. Est le plus grand État Amérique latine. Le Brésil est le cinquième plus grand pays de la planète. E Brezil se yon peyi ki vrèman gran e ki divize an plizyè eta. Se yon peyi ki gen anpil bagay anndan l. E anpil moun ta renmen konnen e sa k ap pase anndan Brezil. E sa k fè ke jodi a, e nou vini avèk enfòmasyon sa yo pou nou kapab enfòme w, pou nou kapab fè w konnen ke e Brezil se yon eta ki vrèman gran, ki vini apre katriyèm peyi sa ke nou pral site la, e li menm li vin parèt an senkyèm pozisyon. Paske nou konnen Brezil se yon peyi ki vrèman gran e ki divize an plizyè eta. E sa k fè ke gen anpil moun ki pa janm kapab fin konnen enfòmasyon de Brezil. E sa k fè ke jodi a, mwen menm Lucas Prod, avèk staff Lucas Prod, e nou fè anpil rechèch pou nou kapab pote enfòmasyon sa yo pou ou, jounen jodi a, pou Lucas Prod kapab enfòme w. Dèyè Larisi, le Canada, les États-Unis et la Chine avec une superficie de 8.514.876 kilomèt kare. Le pays couvre près de l'Amérique du Sud, environ 47,3% carré. Partageant des frontières avec Uruguay et l'Argentine au sud, le Paraguay au sud-est, la Bolivie et sud-est, le Pérou l'ouest, la Colombie à l'ouest nord-est, le Venezuela au nord-est, le Guyane au nord-est, sud-est, le Suriname et la France au nord, par la Guyane, sauf la plupart des pays continuent, sauf le Chili et Équateur. Bon, nou konnen ke Brezil gen fwontyè avèk tout peyi sa yo ke nou sot site la. E se yon peyi, kèlkeswa kote w ye a, ou ka vini atravè de omnibus ki se bis. ke nou menm nou itilize nan lang pa nou an ki se bis, nou menm nan lang pòtigèz la nou itilize ônibus. Peyi sa yo kapab pèmèt ou vini atravè de ônibus, si ke ou pa ta bezwen pran avyon pou kapab antre. Sa k fè ke jodi a, nou vini pou nou kapab enfòme w pou fè w konnen ke Brezil se yon eta ki vrèman gran, ki sitire, ki plase an senkyèm pozisyon. Se sa k fè ke li gen fwontyè avèk tout peyi sa yo m sot site la. Se sa k fè ke lè nou kontinye, sof laplipa dè peyi di kontinan sof le Chili e Ekwatè. Le peyi kont yn popilasyon anviwon 213 milyon abitan. Peyi Brezil, jan ke mwen di nou an, se yon peyi ki vrèman gran, ki fè ke li plase an senkyèm pozisyon, paske Brezil li vrèman gon eta ki vrèman gran. Se sa k fè ke nan eta Brezil li a, se sa k fè ke li parèt an senkyèm pozisyon. Paske nou genyen, premyeman, e nou konnen ke Lawousi se yon gran peyi e ki gen yon gran eta. Apre Lawousi, nou genyen Kanada. Kanada se yon dezyèm peyi ankò ki gen yon vrèman eta ki vrèman gran. E sa k fè ke lè nou pale de Lawousi, nou pale de Kanada, sa se peyi ki vrèman ki gen yon gran eta. Lè nou pran Ozetazini, se yon peyi tou ki gen yon gran eta, menm jan nou pale de Lawousi e Kanada. Ozetazini se yon peyi ki gen yon gran eta. E anplis tou, nou gen Lachin. Se yon peyi ankò ki vrèman, vrèman, ki gen yon eta pasifik. Sa k fè ke, atravè de 4 peyi sa yo ke nou sot site w la, e Brezil parèt an senkyèm pozisyon. Brezil la nou konnen ke li gran anpil, li divize an plizyè eta. E sa k fè ke, atravè de rechèch ke nou fè, Brezil la li parèt an senkyèm pozisyon. Poukisa ke e nou te ka di ki poukisa ke li pa parèt an premye pozisyon? Non. Poukisa ke li pa t parèt apre Kanada? Non. A, daprè rechèch ke nou fè, nou jwenn Lawousi ke li dèryè Lawousi, le Kanada, Etazini e Lachin. Se sa k fè ke nou site peyi sa ba ou fè w konnen ke Brezil li gran anpil. Nan 5 peyi sa yo, se Brezil ki parèt ki fè senkyèm peyi ki gen yon gran eta. E m vle nou konprann, Brezil, anpil Ayisyen ap viv ladan l e ki ta renmen konnen enfòmasyon de Brezil. E genyen tou ki pa enterese konnen enfòmasyon de peyi jis pou jis ap viv. Men, lè w chache konn enfòmasyon de yon peyi paske w ap viv ladan l, li bon pou ou. Paske Brezil, lè w ap gade l, si ke mwen menm nan yon sidad, ou nan yon sidad, nou pa ka wè fasil. Nou pa ka wè. Sof nou ka pale pa telefòn. Menm jan ke m ka wè ak kamarad mwen pandan ke nan vil ke m ye a, menm jan m ka wè ak kamarad mwen, ou menm, nou p ap ka wè konsa. Paske eta yo vrèman gran e nou menm, ou nan yon espas ki vrèman lwen m, e mwen menm nou nan yon espas ki vrèman lwen w tou. E sa fè ke pou nou wè, nou oblije dòmi nan bis pou nou rive kapab nan demen si Dye vle. Atravè lè ke m fè biyè a, se a lè sa m ap rive. E sa fè ke pakou a li long anpil pou nou kwaze. E sa fè ke ou gen zanmi w lan, ou gen frè w oubyen sè w ki pa nan menm sidad ansanm avè w, pou nou wè, se yon sakrifis len ap oblije fè pou nou kapab kwaze. Se sa k fè ke nou vin pale w de eta. E anplis tou, m ta renmen konnen, m ta renmen di nou, yon moun ki ka kite yon kòmantè pou mwen pou fè m konnen. Malgre ke m poko site konbyen eta Brezil genyen, men yon moun ki konnen l, kite l nan yon kòmantè pou mwen. Lè sa m ap santi ke nou ansanm avèk mwen. Mwen menm nan final Nòdès de Suriname et la France au Nord. Pa la Guyane, soit la plupart des pays du continent sauf le Chili et Équateur. Le pays compte une population 213 millions habitants. M panse ke nou satisfè de enfòmasyon sa yo. E kote m pral fè nou konnen, n ap vire ke nou fè konnen ayewopò. Nou konnen ke, menm jan ke m te di nou an, nou gen pou n pale de ayewopò Cascavel. Kisa l ye? E gen moun ki ta renmen konnen nan ki ane ayewopò sa te fonde e pa kiyès. Ayewopò di Cascavel sitire nan vil Cascavel, dan eta di Paraná, o Brezil, a été inauguré an 1977. Ayewopò sa a, li inogire an 1977. Se dat sa a ayewopò sa a te inogire e dispoze d'une piste de 1,615 mèt depi janvye 2013. M konnen ke gen anpil moun ki te renmen pou te ka konnen nan kiyèl ane ayewopò Cascavel te fonde e pa kiyès. Ayewopò Cascavel te fonde pa kiyès? 12 novanm 12 novanm 1977, Ayewopò Minisipal de Cascavel. Ayewopò Minisipal de Cascavel para recebeu o então presidente General Ernesto Geisel, o Aeroporto Municipal de Cascavel, Coronel Adalberto Mendes da Silva. Está localizado na cidade de Cascavel, no Paraná, e atende toda a região metropolitana de Toledo, o Moaima, a microrregião de Francisco Beltrão e Pato. E nou menm ki te vrèman te vle konnen enfòmasyon sa yo, m panse ke jodi a, e mwen vin avèk li pou nou, pou fè nou konnen ayewopò Cascavel se yon ayewopò ki fonde 12 novanm 1977 nan vil Cascavel ki se Adalberto Mendes da Silva. Se li menm ki te kapab, se li menm ki te kapab arive kreye ayewopò sa nan Cascavel. E m swete ke nou vrèman satisfè pou enfòmasyon sa ke mwen kapab pote ba nou pou m fè nou, pou m enfòme nou, pou m kapab fè nou satisfè de sa kap, de sa ki genyen anndan vil Cascavel. E toutefwa ke nou jwenn enfòmasyon de vil la, mwen panse ke l ap pi bon pou nou, e lè sa n ap satisfè. Jodi a, se yon gran fyète pou mwen, pou m kapab vin esplike nou enfòmasyon sa yo. Pou m fè nou konnen enfòmasyon de Brezil, e Brezil sitiye an senkyèm pozisyon de gran peyi ki pi gen plis ekta atravè de Lawousi e Kanada. Ozetazini, Lachin. E nou konnen ke Brezil li gran anpil. Li gran anpil. E anplis tou, ayewopò Cascavel, nan vil Cascavel, Paraná, ki fonde 12 novanm 1977 pa Adalberto Mendes da Silva. Nou konnen ke ayewopò sa a, li te fonde a, e kounya, pozisyon an te vrèman piti, yo arive refonde l, refè yon nouvo ayewopò ki kapab resevwa avyon yo pi byen. E premye a te vrèman piti, li pa t vrèman gen ase de lokal kòmsi lè moun yo vini pou yo desann. E sa k fè ke pou kounya ayewopò a vrèman vin pi nòmal ke avan. M panse ke nou satisfè. E ou menm ki poko al viv, al wè ayewopò sa, m swete nou ke si w nan vil Kaskavel, ale wè, al fè yon vizit pou wè travay ki fèt nan vil Kaskavel atravè de ayewopò sa. E ou konnen Kaskavel se yon vil ki toujou ap travay, ki toujou ap fè sa ki bon. E pou nou menm, nou se Ayisyen anndan vil la, malgre nou konnen sitiyasyon pa tèlman osi fasil, men gras ak Bondye, m panse ke n ap viv kanmenm. M panse ke se la ke m te kapab rive avèk nou, pou fè nou konprann enfòmasyon sa yo. Kenbe la, e Lucas renmen nou. M panse ke n ap vin ak yon lòt nouvo videyo pou ou. Ok, à la prochaine pou yon lòt videyo.